Bonjou, bonswa, sa pral depann de lè w ap gade videyo sa. Byenveni ankò sou Edou Haiti. Si ou nouvo isit la, pa bliye like, pataje epi abòne, kite yon kòmantè pou nou, pou w ka mande nou ki lòt videyo ou ta vle nou kite pou ou. Pa rate okenn videyo. Jodi a, m ap mennen nou avè m nan premye edisyon Festival Flè ki te fèt nan vil Senmak nan dat ki se te 2 me a. Se te yon evènman espesyal ki pote ansanm koulè, kilti, mizik ak anbyans ekstraòdinè. Sa se te yon moman istorik, kidonk rete branche jis nan fen videyo a, paske gen yon pakèt bagay ki vrèman enteresan. Deja nou konnen dènyèman yo la, jèn yo vrèman ap fè yon pakèt pwogrè kote yo envesti tan yo avèk savwa yo nan dè aktivite ekonomik, kiltirèl e sosyal, konsa pou kapab gen yon pi bèl demen. Ann nou rete nan videyo a ansanm. Mwen swete nou enjoy. Se pou nèg ap melanje, se sa m di. Nou melanje kostim, tout le monde va mélanger. Sa fèt. Mete nou. Sa fèt. Salut, salut, Djou. Ça va? Bonswa, bonswa, Duc, ou avèk Edou Haiti? Bonswa, Edou Haiti. Ok. Jodi a nou vrèman kontan patisipe nan festival sa. Èske ou ka ba nou yon ti ide de festival la? Èske se premye fwa sa fèt nan vil la? E kiyès ki òganize l? E nan ki kontèks egzakteman nou fè festival sa? Ok. Bon, deja, mwen salye ankò Edou Haiti, mwen salye tout moun k ap gade videyo sa. Bon, festival sa, se pou la premyè fwa ke li fèt nan vil Senmak, ki se Festiflower. Kote ke Manel Création menm ki se yon jèn k ap evolye nan vil Senmak, men li pral fete 2 zan li, e li di ke li pa ka fete l senp, donk li òganize yon aktivite nan vil la, kote ke l ap reyini tout kreyasyon parèy li yo. E li deside fè aktivite sa, li envite mwen menm Duc Store avèk Rosebina an antrepriz, ensi ke tout lòt kreyasyon ke ou wè ki ap patisipe yo la. E se nan okazyon sa pou rasanble tout jèn kreyasyon ki nan vil lan, pou ke nou voye yon lòt imaj pou vil Senmak. Ok, èske ou ka ba nou yon ti ide de chak flè, oubyen ou ka jis eksplike nou, pa pou pri non, ou ka chwazi kèlkeswa flè ki sou tab la epi ou ka di nou kisa ki enspire w fè l nan fason sa yo. Nòmalman nou wè gen flè Ayiti, nou wè lòt flè, jis eksplike nou, menm si se youn ou de. Ok, wi, jan m te di w la, èske ou ka ba nou yon ti ide? Ou ka chwazi youn oubyen de flè epi ou ka ba nou yon konsèp, paske nou wè gen nan flè w yo ki gen bèl imaj, nou ta jis bezwen eksplike nou yon flè nan sans li, silvouplè. Ok, donk rezon ki fè ke w ap wè sou tab lan, nou gen flè Ayiti. E nou te jije li bon ke pou nou fè tout flè sa yo, e peyi nou ki se Ayiti, pou nou pa gen pyès flè ki gen rapò avèk peyi nou. E poutèt sa ke nou kreye bèl flè sa ki se flè ki gen rapò avèk drapo nou, avèk peyi nou. E nou kreye, pardon, nou kreye pou flè, si gon moun k ap gradye, sa vle di moun sa l ap bezwen de, kòmsi kado senbolik. E ou ap gade, nou gen flè sa, ki se, paske Duc Store kwè nan edikasyon, donk nou kreye flè sa. Nou kwè nan sa e nou kwè tou pou medam yo toujou bèl. Nou fè flè zuzu tou. Nou pa sèlman kwè nan edikasyon, nou pa sèlman kwè nan peyi nou pou nou kreye drapo sou Ayiti oubyen flè sou Ayiti, padon, men nou kreye pou tout lòt stil, chak package oubyen chak flè package reprezante yon bagay pou Ductor avèk Rosebina Entreprise. Mèsi anpil Ductor. Nou wè ou menm ki se Ductor, èske ou ka montre nou kiyès ki Rosebina, silvouplè? Ok. Ok. Hello tout le monde. Donk nou pral prezante nou Rosebina Entreprise ki fè pati de Ducstore. Depi w wè Ducstore, ou wè Rosebina. Donk n ap pran Rosebina. Salut madame Rosebina, kòman w ye? Se yon plezi pou nou vin patisipe nan bèl festival sa a ki se Festi Flowers. Dayè nou te ap pale a Duc kòm se an konsè avèk Rosebina, so nou te twouve l bon nou menm nou kapab salye kouraj ou. Epi si w ta gen yon mo ou te ka di nou, ou kapab fè nou, ou ka fè nou part de sa. Bon, mwen salye ou, Madmwazèl Edlène. Mwen di w mèsi pou videyo sa a. E mwen remèsye tout Evanel Création dèske nou te envite nou pou nou te kapab patisipe nan gran aktivite sa a. Eben, nou di Bondye mèsi tou paske li te enspire nou pou nou te kapab fè bèl kreyasyon sa yo. Ok, èske pami flè sa yo, pa gen yon flè ke w plis renmen, ou ta vle ba nou yon ti eksplikasyon sou li? Nan flè ke m pi renmen la, se flè, de flè Ayiti yo. Ok. Mwen te bay tout enèji mwen pou mwen te kapab kreye yo tout, paske Ayiti se peyi m. Mwen vle pou m te ka prezante flè. Salut, salut, sa sou achte flè sa? Ok, yon kado. Èske w ka di konbyen nou sa ka koute, fè yon vire? Li koute 1000 dola ayisyen, 5000 Li vrèman santi bon. M renmen detay yo, se mwen renmen. Ok, nou se yonn nan flè yo vann, se vre nou pa vini pou nou achte, pou nou gade, men nou sipòte lòt moun tou, sipòte chak jèn, paske se yon bon inisyativ li ye, nou kapab di sa. Se vrèman inisyativ sa. Nou ka santi ke nou fè, se yon bèl travay ke jèn yo ap fè nan vil la. Ke chak sa yo fè yo fon e pou 2 me a yo fè festival sa, m panse se sou pa yo nan festival la pou nou kapab toujou. Hello Julinda, hi. M pa kwè sa yo se flè yo. M panse ke li 4 è, 2 me jodi a. Se dat ke festival la ap fèt, men se avèk tout anplè sa, kote yo envite chak grenn moun nan vil Senmak ki konn fè flè, nou envite yo pou yo kapab prezante travay yo. M panse ke se yon bon inisyativ jèn yo pran, an nou sipòte yo.